Moïse. Poukisa nou avèk drapo Larisi a? Ayiti leve drapo Larisi jounen jodi an, 1, pou mande prezans Vladimir Poutine fizikman, militèman, paske jounen jodi an, Ayiti ap soufri, Ayiti ap peri anba lamizè, anba bouch Lèzetazini la, kote ke depi 200 zan, Lèzetazini ap fè n pase mizè. Nou konn lapolitik se rapò de fòs. Jounen jodi an, nou pa gen lame, men nou bezwen yon lame ki se lame ris la ki vin ede nou. E n ap fè pèp lemonn konnen Larisi se premye peyi ki te rekonèt lendepandans peyi Dayiti. Se sa k fè jounen jodi a, nou menm pèp ayisyen, nou mande prezans Poutine fizikman pou vin ede Ayiti nan sa ke li ye a. Youn rezon ki koz nou chwazi leve drapo Larisi, nou menm nou konnen ke nou kwè ke nou pa bezwen moun ki pou vin okipe nou, men nou bezwen ke yon patnè an politik, men pa jan ke Lèzetazini ap fè l la. Yo fè ezitasyon de tit, yo fè konnen ke sou nan kontinan Amerik la, se sèl yo menm ki ameriken. Poutèt sa nou menm, nou soti nan moman silans nou pou nou di konsa ke matrakaj politik Lèzetazini ap fè sou nou an, kote ke nou pa gen dwa ak lwazi, nou pa gen dwa a lopital, sa vle di edikasyon nou, nou bezwen edikasyon repibliken, nou pa gen chans a bagay sa yo. Kote gen Lafrans, Kanada, Etazini, moun sa yo, yo kenbe lejemoni peyi an, kote se yo menm ki toutan k ap mete pye sou kou mas popilè a. Jounen jodi an, nou menm antanke pèp revòltan, pèp ki abitye fè listwa, pèp ki abitye tire pèp li an esklavaj, non sèlman li tire pèp li an esklavaj, li antre nan tout kontinan, depi se moun ki an esklavaj, li di depi w pile bout tè sa, w ap jwenn libète. Enben, non sèlman kounye la, nou bezwen libète ekonomik, nou bezwen libète lwazi, nou bezwen libète, nou bezwen yon libète tout bon. Kote ke nou menm Ayisyen nou pral fè yon sèl pou nou chanje sistèm sa, pou nou chanbade sistèm sa, paske sistèm sa pa bon pou nou. Sistèm sa se yon sistèm kowonpi, se yon sistèm dezèbite, se youn nan rezon pou di aba Ameriken, aba Lafrans, aba le Kanada.